Oh! Widen! Konpè Amadas, sa k pase? Nou poze, chouchou. Kijan aktivite yo menm? Tèt glas poze. Nou pa wè moun non. Nou poze an karantèn. Shit, man. Tout moun nan konfinman, bagay sa ba moun pwoblèm. Pwoblèm, pwoblèm, grangou nan vant, man. Pase m pase tcheko la, man. Sa k pase menm, patnè? Monchè, m bezwen 50 dola prete la. Bagay yo pa bon mwen menm. Pa gen yon goud non baz. On goud ou konn tande a baz. Menm pou m bwè dlo m pa gen yon goud. Ou wè m bezwen bwè kafe la, m pa konn sa m pral fè. On goud m pa gen baz. Ou pa gen yon goud? On goud baz. Depi w wè m di w m pa gen yon goud menm pou m bwè dlo menn. Peyi sa menn. Monchè, bagay yo pa bon vre. Bagay yo pa bon non, bagay yo di menn. Jan w di m nan frè. On goud baz. Pa gon goud. M gon bagay m pral regle deyò a. Eben regle m non patnè, eben nou fon koze la wi frè. Nou fon koze. Ah, pa gen pwoblèm Wilden chouchou. Pa gen cho. Kèt! Jan misye mafya, misye di l pa gon goud. On goud misye di m li pa gen. Misye gen kòb wi. Misye di m li pa gon goud men. Gade kanape nèg la chanje. Banm tou pwofite gade 200 dola m mande l, mande l la l pa vle ban mwen an. Gade, se pa yon goud. Misye achte nouvo laptop misye. Gade, gade. Misye pa gon goud. Oh shit! Misye pa gon goud non men! On goud misye pa gen, on goud! Menm pou bwè dlo l pa gen. Pen ak kafe l pa pran maten an. Misye pa gon goud. Tann li vin la, m dechèpiye l. Pa di l anyen. Eskize wi men nou fè anpil tan chita la men. Oh, nou fè on, ou mete m chita ou pa janm vini men. Sa k pase menm? An papa, ou konnen, nou oblije an konfli. Monchè, m pa prete non menn. Pase afè m pa bon menn. Ti trip ap vale gwo trip menn. M grangou menn. Ah ou pa gen anyen, ou pa gon goud. Ou pa gon goud, ou di m ou pa gon goud. M ale menn. M ale. Pa cho non menn, m pral tcheke yon lòt nèg, ou pa gon goud menn. Nan, nan, nan yon lòt lè patnè. Ah monchè ou pa gon goud menn, yon goud ou pa genyen menn. Shit. M pa ka bay nèg la grenn 50 dola m gen pou m bwè kafe a menm non baz. Bon m te mete l andan laptop la tou chanje. Kòm m bwè kafe a pa wè. Kisa? Non, m pa kwè. Konbyen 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 a 50 dola m mete anba laptop la mwen menm. Pa gon goud non, on goud ou pa gen. On goud ou pa gen. Pa bliye abòne a chanèl la, toujou peze notifikasyon pou ka toujou jwenn video, pa bliye like paj la paske san like ou nou pap ka rive fè sa nap fè a. Abòne a chanèl la, peze.